pale de lang kreyòl. Lang kreyòl, sa ki se baz entèvyou sa a menm. Lè n mansyone lang kreyòl, se sa nou rele lang matènèl e pou Ayisyen natif natal, Ayisyen, timoun ki lekòl ann Ayiti, ki gen pwofesè ayisyen k ap fòme yo. Donk, m t ap renmen, avan menm ke w ede nou konprann enpòtans lang kreyòl la kapab genyen kòm zouti ansèyman pou aprantisaj timoun yo, èske gen yon fason jeneral ou ka ede nou konprann istwa lang kreyòl la? Sa se yon bèl kesyon, paske anpil moun vreman, yo panse ke lang kreyòl yo, kwè lang kreyòl Ayiti an, se de lang ki pa vreman lang. Wè, alòske, kòm lengwis, m ka ba w asirans sa, m ka asire w a 100% ke lang kreyòl Ayiti an, lang kreyòl yo pale Jamayik la, lang kreyòl yo pale Matinik, Gwadloup, Lwizyàn, Awayi, tout lang yo rele lang kreyòl, se lang ki lang menm jan ak tout lang. Wè, men m renmen di tout moun se moun, tout moun, tout lang se lang. Paske tout lang se lang. Tout lang se lang. Paske tout moun, paske youn nan karakteristik yon moun, se ke ou pale yon lang, yon lang ke moun pale. Donk. Absoliman. M dakò avèk ou. Se tankou si nou di kreyòl la pa yon lang, se tankou nou pa yon moun. Egzakteman. Egzakteman. Donk, tout moun k ap di kreyòl pa lang, yo panse ke nou menm Ayisyen nou pa moun ki pa, e moun ki pale kreyòl sèlman yo, yo manke sou mounite yo. Wè, donk se yon bagay ki vrèman enteresan. Men, kòm lengwis, m ka di w ke tout definisyon, tout karakteristik yon lang, nou jwenn yo nan lang kreyòl la. E sa pa etonan, paske jan lang kreyòl la vin kreye, si w ap gade istorik lang kreyòl la, kouman l vin kreye pami moun ki te pale divès lang ke te pale nan peyi Lafrans, epòk lè Franse yo te vin Sendomeng, se non koloni Ayiti an anvan endepandans. Lang kreyòl la kreye nan kontak sa a, kontak ki te egziste ant moun ki pale lang ki soti an Frans, sa se kolon yo, avèk moun ki pale lang ki soti an Afrik yo, sa se kaptif yo. Donk, kaptif yo ansanm ak kolon yo, ansanm, dan youn ap eseye pale ak lòt, kaptif yo ap eseye aprann lang kolon yo te pale. Se konsa lang kreyòl la vin fòme nan kontak sa a. Kounye a, si n ap gade istorik lang franse a li menm, se menm istorik lan, se menmman parèyman. Kouman lang franse a te kreye? Se lè Women yo, sa se te kolon Ewòp yo, lè Women yo vin ap monte nan pati nò Ewòp la pou y al konkeri teritwa sa yo, yo vin antre an kontak avèk sa yo te rele sovaj yo, paske pou Women yo, moun ki te pale lang jèmanik oubyen lang sèltik, se te sovaj yo te ye. Donk, lè sovaj sa yo, selon pèspektif pa yo, ap eseye aprann lang laten an, diferan varyete lang laten, se konsa lang franse a vin kreye, lang franse a vin kreye nan kontak ant yon ekip kolon ki te panse yo te siperyè, se te Women yo, avèk yon ekip sovaj, selon Women yo, se te sovaj ki t ap eseye aprann lang laten an, ki vin kreye lang franse a. Wè, e si n ap gade istorik lang franse a, rive nan 17èm syèk, lè René Descartes t ap ekri liv filozofi nan franse, se te yon skandal. Moun te di, Descartes, René Descartes, ou pa ka ekri sou filozofi an franse. Se an laten pou w ekri. Se laten ki lang tout bon. Lang franse a se yon lang vilgè li ye. Ou pa ka fè lasyans an franse. Donk, e Descartes te klè, li di, non, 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 non. Men menm mwen vle pou tout konpatriyòt mwen konprann lasyans, pou yo konprann filozofi, ki fè m ap ekri sou lasyans an franse pou tout moun ka konprann. Epòk sa a, yo te konn ap bat timoun a Pari, nan Inivèsite Pari, lè yo te ap pale franse. Se laten pou yo te pale oubyen grèk. Ou wè? Donk, se menm istwa a. Lang kreyòl la, li soti dan yon istorik kote lang ap, youn ap fwote ak lòt, lang afriken, lang franse ap, youn ap fwote ak lòt, li vin remèt lang kreyòl la. Menm jan tou, lang franse a soti dan yon istorik kote lang laten avèk lang sèltik, lang jèmanik, youn ap fwote a lòt, epi yo vin remèt lang franse a. Ou wè, se menm istorik la. Ou wè, donk nan sans sa a, lang kreyòl la se yon lang menm jan ak tout lang ki soti nan kontak ant divès lang. E se konsa tout lang evolye. Ou wè. Ok. Enpòtan, vrèman enpòtan. Èske se fenomèn sa yo rele pidginizasyon? Non, la, fòk nou fè atansyon, paske okontrè, nan travay. Nou pa vle moun k ap tande yo konfonn sa. Wi, nan travay teyorik mwen, sa montre vrèman vre, gon lide anpil moun panse, yo panse ke yon lang kreyòl soti nan yon pidgin. Soti, men pidgin lan se yon lang ki pa menm jan ak tout lang. Yon pidgin, selon anpil moun k ap travay nan lengwistik, se yon lang ki sèvi pou kominike ant moun ki pa pale menm lang. Ou wè? Donk, anpil moun panse, selon yo, ke yon pidgin se yon lang ki redui nèt, se yon lang ki kokobe. E se nan lang sa a, selon sèten teyoris, lang kreyòl la sòti. Nan travay ke m fè, travay teyorik ke m fè, kote m prezante anpil done ki solid, anpil analiz ki kòrèk, mwen montre ke anfendkont, lang kreyòl yo pa soti nan okenn pidgin. Wè, donk, pandan m fè prèske 20 lane ap travay sou tematik sa a, kote mwen pwouve ke lang kreyòl, pa egzanp, lang kreyòl Ayiti a, pa janm gen okenn pidgin nan istorik li. Li pa janm soti nan okenn pidgin. Sinon, li pa t ap gen fòm li genyen kounye a. Wè? Donk, sa se youn nan kontribisyon ke m fè kòm lengwis a syans lengwistik. Wè, kote m montre ke anfendkont, lang kreyòl Ayiti a, li ban nou anpil evidans, anpil done ke nou ka entwodui nan teyori lengwistik, ki montre nou ke teyori ki di ke lang kreyòl soti nan pidgin, teyori sa yo, yo fo. E men mwen montre sa tou, ke rezon ki fè gen lengwis ki te panse ke lang kreyòl soti nan pidgin, se paske yo te panse ke Afriken yo pa t moun tout bon. Donk, se te teyori rasis. Se teyori rasis ki vin fè anpil lengwis te vin panse ke lang kreyòl soti nan pidgin, ki fè se de lang ki pa fin lang menm jan ak tout lòt lang. Okontrè, jounen jodi a, m ap fè yon pledwaye avèk UNESCO, paske UNESCO, menm nan atlas ke l ap pwodui sou lang yo pale nan monn lan, yo gen yon kategori kote yo mete pidgin avèk kreyòl kòmsi yo gen yon istorik ki diferan de lòt lang. Donk, m ap travay kounye a avèk plizyè lòt kolèg pou nou di UNESCO ke jan yo klasifye lang kreyòl yo, se yon klasifikasyon ki pa kòrèk ditou, ditou, ditou. E se yon klasifikasyon ki soti nan yon pwogram rasis ki te fè anpil lengwis panse ke lang kreyòl yo, paske se Afriken ki te patisipe nan kreyasyon yo, yo pa ka lang menm jan ak tout lang. Donk, epòk sa a, lengwis franse pa t ap janm ka panse ke kreyòl te yon lang nan menm nivo ak lang franse. Donk, yo te vin kreye yon lide kòmsi yo soti nan pidgin ki pa lang menm jan ak tout lang, ki fè se yon lang ki vin senp nèt. Se youn nan lang ki pi senp nan pami tout lang yo pale sou latè beni. Alòske nan travay pa m, mwen montre ke se pa vre, ke done yo montre aklè ke lang kreyòl la, li gen menm nivo sofistikasyon, menm kalite chapant avèk nenpòt ki lang yo pale sou latè beni. Wè, donk montre ke istorik lang kreyòl la avèk chapant lang kreyòl la montre aklè pa t gen okenn pidgin ki te janm antre nan istorik lang kreyòl ayisyen an. Wè, donk m byen kontan w soulve kesyon sa paske sa tou pèmèt mwen mete yon bemòl sou teyori sa yo. Se teyori anpil moun kwè ladan yo, e se teyori ki soti nan menm moul panse rasis ki te fè moun panse, pa egzanp, ke moun nwa pa gen menm nivo entelijans avèk moun blan. Wè, ki fè lang moun nwa pale pa gen menm nivo sofistikasyon avèk lang moun blan pale. Donk, se menm lide sa yo ki vin bay lide ke kreyòl soti nan pidgin. Men mwen pwouve, sou baz done lang kreyòl Ayiti avèk lòt lang, ke teyori sa yo pa kenbe. E gen lòt lengwis, pa egzanp, lengwis kouwè Salikoko Mufwene, Enoch Abbo, nan travay pa yo tou, yo montre ke teyori sa yo pa kenbe. Wè. Egzat. M apresye travay sa anpil paske gen anpil moun ki konprann ke kreyòl la se yon defòmasyon de lang fransè a, li soti nan yon pidgin. E se sa a tou ki tou tounen yon kanpay de devalorizasyon pou lang nou an. Kòrèk. Yon lang nòmal. Egzakteman. E sa se yon gwo pwoblèm. Wè. Donk, men sa se yon pwoblèm ki konekte avèk yon sistèm panse rasis ki depi an patan, depi nan sistèm kolonizasyon ki te vin kreye Sendomeng, pa egzanp, Afriken yo, zansèt nou yo pa t moun tout bon. Wè, donk, se yon sistèm ki vin kowonp tout kalite konesans ki konsène nou menm kòm Ayisyen. Mèsi anpil pou repons ou. Sa te vrèman enpòtan pou nou te mansyone l. Mesye Michel, lè nou pale de edikasyon ann Ayiti, sistèm edikatif ayisyen an, nou pale de yon pakèt bagay. Gen yon pakèt pwoblèm ki egziste, ki fè aprenan yo pa ka benefisye sa yo merite. Lang, nou kwè ke se youn nan zouti ki bay anpil pwoblèm. zouti dansèyman an se franse. Li pa yon sekrè pou pèsòn, paske genyen lekòl, genyen de zòn nou konnen, yo entèdi timoun yo pou yo pale kreyòl. E lè yon timoun pale kreyòl, li ka sibi anpil chatiman kòporèl, psikolojik, etsetera. Ou menm ki se yon aktè enpòtan e se yon lidè k ap reflechi sou kesyon lang lan e ki vini avèk anpil teyori, fè anpil pwopozisyon nou ta renmen ki valide byento pou timoun yo benefisye sa yo merite e pou ansèyman aprantisaj la li fèt avèk konpreyansyon pou nou fòme Ayisyen pou Ayiti. Donk, ki enpòtans ou panse itilizasyon lang kreyòl la kòm zouti ansèyman kapab genyen pou timoun yo, pou peyi a an fason jeneral? Monchè, gon pawòl ki di, se pawòl yon edikatè lengwis ki di Ekkehard Rupf. Li di konsa, dan edikasyon, lang pa ka rezoud tout pwoblèm. Men, pa gen pwoblèm ki ka rezoud si nou pa prete atansyon ak lang timoun yo pale. Ou wè? E sa se yon bagay fondamantal. Gen anpil moun ki panse pwoblèm lang nan se pa yon gwo pwoblèm paske Ayiti tèlman gen pwoblèm resous, pwoblèm ekonomik, pwoblèm fòmasyon pwofesè, se pa vrèman lang nan ki se yon pwoblèm. Men m dakò, nou chaje a pwoblèm pou n rezoud. Men, pa gen okenn pwoblèm ki ka rezoud pou Ayiti, pa gen okenn pwoblèm ki ka rezoud pou sistèm lekòl la, toutotan nou pa mete lang kreyòl la dan nannan tou sa n ap fè, kit se fòmasyon pwofesè, kit se pwodiksyon materyèl, kit se egzamen, kit, e kounye a nou ka pale andeyò lekòl la, kit se lajistis, palman. Nou nan yon peyi kote tout moun pale kreyòl. Tout moun ann Ayiti pale kreyòl. Se yon ti zwit. Pa gen plis ke 5 pousan Ayisyen ki pale franse fè e byen, ki jwenn franse an depi lakay yo, depi nan vant manman. Pa gen plis ke 5 pousan. Kidonk, pa gen okenn pwojè, pa gen okenn pwogram nou ka etabli ann Ayiti ki pral reyisi, ki pral reyisi pou tout pitit peyi a, si kreyòl pa nan nannan pwogram nan. Wè, donk sa se yon reyalite. Nou pa ka, pa gen wout pa bwa sou reyalite sa a. Wè, e sa pa vle di ke se kreyòl la sèlman nou pral bay timoun yo. Okontrè, avèk kreyòl la, lè timoun yo gen bon fondasyon nan lang kreyòl la, yo ka aprann franse pi byen, y ap aprann angle pi byen, espayòl pi byen. Wè, e sa klè. Wè, nou gen done toupatou nan monn lan ki montre sa, ke lè yon timoun gen bon fondasyon dan lang li pale lakay li, dan lang matènèl li, timoun sa a, li gen plis kapasite, li gen plis preparasyon, yon fwa ke li konn li, li konn ekri dan lang manman l, pou l aprann lòt lang, depi l jwenn bon resous dan lòt lang sa a. Wè, donk pou mwen kesyon sa se yon kesyon ki fondamantal e pa gen wout pa bwa pou nou kreye yon sistèm lekòl tèt anwo nan peyi a, pou yon peyi tèt anwo, fòk kreyòl la, fòk li dan nannan sistèm lan. Enteresan. M renmen lè ou mansyone lekòl tèt anwo a, wi. Kisa w ka di nou sou sa? Enben, yon lekòl tèt anwo, se yon lekòl ki chita sou fondasyon, sou richès tout timoun pote nan sal klas la. Paske lè yon timoun antre lekòl ann Ayiti, yon timoun ki antre lekòl nan premye ane, timoun sa a, li deja chaje a konesans, wi. Li gen konesans ke l ranmase lakay li, nan kominote l, nan jaden l, nan legliz, nan tanp vodou. Timoun sa a chaje a konesans. Kounye a, lè timoun sa a rive nan lekòl la, oke, èske lekòl la pral sèvi ak konesans sa yo, ak richès sa a, pou yo tabli pi plis konesans toujou? Oubyen èske yo pral di timoun nan, konesans sa a ou genyen an sou lang ou, sou fanmi w, sou kominote w, n ap voye yo jete? Wè, pou nou, kounye a, eseye ba w konesans dan yon lang ke w pa menm pale menm. Donk, se sa lekòl tèt anba ye. Lekòl tèt anba se yon lekòl kote timoun yo antre nan lekòl lan, ou di timoun yo yo pa moun, yo pa gen lang, yo kounye a pou y al aprann yon lang ke yo pa pale. Donk, echèk la total. Depi an patan, ou pwograme sistèm la pou sistèm la echwe. Ap echwe pou majorite timoun yo, e pou l reyisi pou yon ti maksimòm 10% ki ka pale franse oubyen yon ti bout franse. Wè, se sa lekòl tèt anba a ye. Se yon lekòl ki pwograme pou echèk majorite peyi a. Yon lekòl ki tèt anwo, se yon lekòl timoun nan rive nan sal klas, lekòl la onore, lekòl la respekte, lekòl la valorize idantite timoun lan, lang timoun lan, relijyon timoun lan, kilti timoun lan, pratik tradisyonèl timoun lan. Timoun lan santi ke li se yon moun. Se sa ki yon lekòl tèt anwo. E lekòl sa a kounye a ka bati konesans selon fondasyon timoun lan pote nan lekòl la. Wi. Se sa ki yon lekòl. Vwala, detay sa enpòtan anpil e nou panse si tout lekòl nou genyen an Ayiti, yo se lekòl tèt anwo, jan ou mansyone l, konsa n ap vin gen yon peyi tèt anwo. Kòrèk, kòrèk, egzakteman, kòrèk. E se pa, gen anpil moun k ap mande m, èske m panse ke yon fwa nou entwodui kreyòl nan lekòl, èske tout pwoblèm yo ap rezoud? Non! Non! Ou wè, la gen yon gwo konfizyon ant yon engredyan ki nesesè avèk yon engredyan ki sifizan. Se de bagay diferan. Wi, se sa. Kreyòl la, se yon kondisyon ki nesesè. Nou pa ka, pa gen pwoblèm ka rezoud toutotan nou respekte kreyòl la. Wè, fòk nou entegre kreyòl la pou kounye a, pou nou ka bati lòt kapasite sou baz kreyòl la. Wè, pa egzanp, fòmasyon pwofesè ap fèt pi byen, se sa nou wè dan Anseye pou Ayiti, se sa nou wè dan lòt pwogram kwè P4H Global, sa nou wè dan, pa egzanp, anseyan ki vin nan atelye MIT Haiti yo, pa egzanp. Wè, donk, avèk kreyòl la, nou gen pi bon baz pou nou kreye pi bon pwogram pou fòmasyon pwofesè, pou kreye materyèl ki djanm. Donk, kreyòl la se yon fondasyon li ye, kounye a nou ka bati sou li. E se sa kounye a ki pral rezoud lòt pwoblèm, ki pral ede n bati yon peyi tèt anwo. Wè, pa egzanp, sistèm jistis, yon lòt. Nou gen yon sistèm jistis kote ata biwo dwa moun. Imajine w, Soulouk, nou gen yon sistèm jistis kote fòmasyon avoka, fòmasyon jij ap fèt dan yon lang ke popilasyon an pa pale. Ata biwo dwa moun fè pwomosyon lang franse sou tèt lang kreyòl. Èske dan yon sistèm konsa, yon moun ap jwenn jistis tout bon? Wè, donk, lang kreyòl la, se pa tout, men toutotan tribinal yo, palman an pa entegre lang kreyòl la, pa ka gen jistis nan peyi a, pa ka gen yon sans, pa ka gen sa yo rele yon santiman ke w, ke se peyi w, se peyi an li menm, sistèm legal, sistèm palman, sistèm jistis, di w ke lang ou pale an pa lang. Nou p ap sèvi avè l. Wè. Wè, wè. Wi, se sa. Malerezman, lang nou an se yon lang ki vrèman devalorize. E nan Anseye pou Ayiti, kòm mouvman sosyal k ap pwone edikasyon de kalite, nou baze sou 3 zouti sa yo anpil, ki se, nou rele yo 3 K oubyen 3 C, ki se kilti, koutim ak kominote. Kòrèk. Se ou mansyone l, nou pa kwè edikasyon ka fèt san reyalite kominote yo, san kilti peyi a. Paske lè nou itilize lang franse a pou nou ansenye, donk nou deja nou pa gen garanti ke pwofesè a pale franse. Kòrèk, kòrèk. Pwofesè a pa pale franse, pa gen kenn mwayen pou l fè yon timoun konprann yon konsèp an franse. Ya. Se enpòtan anpil, e lè ou te mansyone lekòl tèt anwo, m raple m te li yon dokiman, yon lekòl tèt anba, nan yon peyi tèt anba. Wi, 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 wi. Sa, m kontan ou pale de sa, paske sa se yon dokiman mentò m, Yves Dejean, papa Yves ekri. Sa se yon liv ki vrèman enpòtan ke m ta sijere tout moun li liv sa. Tout moun ki renmen edikasyon, ki renmen peyi yo, ta dwe li liv ki rele Yon lekòl tèt anba nan yon peyi tèt anba. Pwofesè Yves Dejean. Mèsi pou mansyone liv sa sou nou. Wi, wi. E se lè nou li liv sa a tou, n ap konprann ke edikasyon se baz sosyete a li ye. E ke si n bezwen yon peyi tèt anwo, nou bezwen fè tout lekòl yo tounen lekòl tèt anwo.